La richesse des nations, jodi a, li depann de moun. Ki kalite sitwayen ki nan espas la. E se pou sa ke priyorite n jodi a ta sipoze sou kesyon fondamantal sa a. Ki kalite sitwayen pou ki kalite sosyete? Nou la? Paske m sot eksplike trè byen ke chanjman an, devlopman an, pwogrè a, li depann de kalite moun. Donk kesyon an, ki moun n ap fòme? Sa vle di ke si lojisyèl la rete menm jan, 10 pwochèn ane yo ap menm jan. Fò n klè wi. Donk si m pa rive mete an kesyon lojisyèl k ap pwodui moun nan e kalite moun k ap pwodui a, m pa ka swete gon aza ki fè ke Ayisyen vin yon lòt jan. Lidè ayisyen yo vin yon lòt jan. Eksepsyon sèlman ka fè sa. Eksepsyon sèlman ka fè sa. Paske lojisyèl la aprann moun yo pou yo kowonpi. Lojisyèl la aprann moun yo pou yo pa renmen peyi a. Lojisyèl la aprann moun yo pou yo egoyis. Lojisyèl la aprann moun yo pou yo sousou blan. Lojisyèl la. E tout sa lye avèk kalite edikasyon ke nou resevwa ki transmèt sòti nan esklavaj rive jodi a. Nou bezwen pran responsablite nou jodi a. E se pou sa egzèsis sa a ke n ap fè la, se li ki vrè egzèsis la. Kijan n ka fè gen yon lòt peyi? Paske m sot eksplike trè byen ke lòt peyi a depann de lòt sitwayen. Lòt lidè a ke n ta renmen genyen yo depann de lòt sitwayen. Paske lidè ke nou pa renmen yo soti nan mitan nou. E se menm lojisyèl la k pwodui yo. Yo te nan kolèj avèk lise ke nou te ale yo. E ladan yo te ye tou. Bon, kwake gen ki pa fini lekòl, men yo nan menm lekòl te avè nou. Yo tout te nan menm lekòl avè nou. Ke nou rele lekòl ayisyèn. Nan 10 depatman peyi a.